Creations, chanèl prefere w lan. Deja n ap di w mèsi paske ou chwazi vin sipòte nou, w ap gade nou. Anpil mèsi pou ou, anpil bizou pou ou. E pandan w ap gade ti bout videyo sa, pa bliye ban nou yon j'aime oubyen yon like e pa bliye pataje ti bout videyo sa. Ankò m ap eskize nou, m ap eskize m guys paske nou tande kòman m pale nan nen e paske mwen gripe e mwen pa ka fè anpil tan m ap pale twop twop tou paske sa vin koz nen mwen congested, an kijan bouche. So m pap ka rete pale anpil. Antouka, an nou travèse nan sijè an dirèkteman paske nou konnen m pa twò byen. Anyway guys, mwen vin pale nou de tout benefis Earth Design Creations pote pou nou. Ankò, eskize m pou jan nou wè cheve m look, yo pral gen 2 semèn depi yo trese, e chak 2 3 jou, m ap mete likid ladan yo pou m masaj, sa vle di nou wè yo leve plim, yo mouye, tanzantan m ap masaj yo, mete ti lwil nan, ou konprann, nan po tèt mwen, sa fè nou wè yo sanble parèt konsa, sa vle di mwen ba yo yon ti break, mwen ba yo cheve m yon ti break pou 2 semèn, m pral lave yo la pou m mete tretman, sa fè nou wè yo parèt konsa, yo ti jan parèt lèd. So, antouka guys, an nou kontinye. Nou vin pale de pwodwi Earth Design Graphic Design, Earth Design Creations yo, ok? Pwodwi ke nou ap eseye prèske pou 2 zan. N ap kouri apeprè avril ane pase, avril sa sot fè 1 an, ok, sot fè 1 an, avril, me, jen, jiyè, out, septanm, oktòb, novanm, desanm, 1 an 8 mwa. Ok, 1 an 8 mwa yo. Sa vle di nou eseye pwodwi sa yo mwen menm avèk ti fi m nan avan ke nou entwodwi, avan ke nou introduce yo a piblik lan. Ok, so, nou gen 4 pwodwi so far. Yon pomad, yon hair butter, yon sòt de bè pou cheve, epi nou gen 2 lwil. Mwen te planifye pou m te fè sèlman yon hair butter, yon bè pou cheve, paske mwen renmen hair butter anpil. Men m jwenn anpil fanmi, zanmi ki di, fè pomad lan, paske gen moun ki renmen beeswax yo. Pomad la gen beeswax ladan l, sa vle di nou konnen moun k ap penyen moun avèk alonj yo, locks yo, ti très, ebyen pomad se pou sa li bon, moun k ap penyen ti très, li kenbe ti très lan, li ranmase l, oubyen, ou konprann, li fè l pi bèl, li fè l, li kenbe l. Ok, se yon pomad ki gen pakèt lwil natirèl ladan l, ki gen bè natirèl ladan l. Mwen fè rechèch sou Google, guys. Ou konn tande rechèch pou chèche konnen kisa chak engredyan fè pou l rezoud yon pwoblèm, ebyen mwen ale sou Google, mwen fè rechèch, mwen eseye pwodwi yo sou chanèl, mwen eseye pwodwi yo pou m wè kisa ki fè cheve a pi byen, epi mwen fè yon melanj. Mwen pote bè pou nou, mwen pote pomad pou nou, mwen eseye pomad la nan cheve m deja, gon videyo m te fè, kote m te mete pomad la, kote m te fin lave cheve m, m ap mete videyo sa nan fen videyo sa, epi bè lan mwen te itilize nan tèt ti fi m nan, pandan yo pa t menm lave byen sèch, san rale m pa mete bè sa nan cheve an, mezanmi, m pase pepe lan floup, li pase soup soup. Mwen etone, m tèlman satisfè de bè lan, mwen satisfè de yon lwil nan lòt lwil yo. Mwen renmen jan yo soti an. Tou lè 4 pwodwi bon, men ou konnen w ap toujou gen youn ou pi renmen ke lòt, selon jan sa, bon, pomad la li menm, lè m mete l nan cheve m tou, li fè cheve a parèt nwa. M pral met videyo a pou moun ki pa t gentan wè videyo sa. So, epi cheve ti fi m nan li fè, bè a fè cheve l molas. Molas soup, ou konn soup tou lè 2 pwodwi yo. Sa vle di si w se yon moun ki renmen beeswax, ou ka pran pomad la. Wi, si w gen 2 moun lakay ou, ebyen, ou ka pran pomad la pou yon moun, ou pran bè a pou ou. Pou w eseye, pou gade kisa k fè cheve w pi bèl, pi byen. Antouka, y ap fè cheve w byen anpil. M gentan asire w sa paske, oh my gosh. Ok? Amwenske w ta ale yon moun ki alèji, kote ke kèk nan engredyan natirèl yo konn itilize kapab koz, ou konprann, pa egzanp, gen nan pwodui yo nou mete lalwa ladan yo, gen moun tande ki fè alèji ak lalwa, ki di lalwa grate yo, pandan se tan, a bon, konnen tout moun pa menm, ki di lalwa grate yo, ba yo tèt gratèl, gen moun, li fè cheve yo byen, li fè cheve ak ti fi m nan byen, ok, teksti cheve nou wè ki konsa la, mwen pa soti nan cheve moun, mwen pa soti nan ras moun cheve siwo, ok, gade sa. Mwen pa soti nan cheve moun ras cheve siwo or whatever. Sa vle di, mwen, lalwa depi lè mwen itilize avèk pwodui yo m ap eseye, yo chanje teksti cheve a, yo vin fè yo bèl. Ok, imajine m ap kouri sou 2 semèn avèk cheve m konsa. 2 semèn m pral genyen. So, depi yo trese, and then, m ap mouye yo avèk dlo, and yo still konsa. So, e lè ke mwen pa pede ap masaje, ap gaye yo, yo trè trè bèl, si nou gade lòt videyo yo, ok? So, e lwil yo osi, guys, e lwil yo, sa ki konpoze de 35 engredyan, gen yon lòt espesyalman mwen fè apa pou moun ki gen bò tèt ki manje, ok? Pou moun ki gen bò tèt ki manje, tèt chòv, cheve k ap kase, sa vle di li stimile e cheve pou l pouse. Ok, li stimile fè san sikile nan po tèt ou, lè w mete jan de lwil sa yo, ebyen, w ap vin wè kote ki te manke cheve nan bò tèt ou, w ap wè ap vin pouse plis, cheve w ap vin gen plis volim, ok? E lòt lwil la se maximum strength. Sa vle di li gen plis engredyan, 35 engredyan. Sa vle di mwen fè rechèch sou Google moun ki soufri alopecia. Alopecia se moun ki gen cheve ki twò fen, moun cheve ap pede kase, ap pede grennen, moun tèt gratèl. Ok, nou mete pwodui ki bon pou tèt gratèl, nou mete pwodui pou fè cheve w founi, sa vle di cheve w ap vin pouse plis ekstra, ekstrè, cheve w ap vin pi founi, epi li gen pwodui ladan ki fè cheve w klere, li gen pwodui natirèl nou p ap pale w wi, engredyan natirèl k ap fè cheve a pouse plis, ak plis volim, e k ap plis fè l klere, k ap fè l grandi pi long, k ap fè l pa kase, k ap stimile growth, e bon jan fèy avèk poud, bagay nou konnen Afriken, Endyen itilize, bon bagay natirèl, nou itilize l nan cheve nou, bagay la, oh! M pa ka tann pou eseye bagay sa. Mwen pa ka tann pou eseye lwil nou yo, nou pa ka tann pou eseye bè nou yo, nou pa ka tann pou eseye pomad nou yo. Guys, degaje pou pran je pa w lan. Paske, tout moun ki otomatikman achte nan men nou, w ap jwenn 10 pousan off. 10 pousan de total ou. Si total ou te vini 80 dola, retire 10 pousan, 8.8. W ap retire 8 dola. Ok, 8 dola ap soti. Ok, si w te achte pou 100 dola, 10 dola ap soti. 10 pousan, 10 pousan ap soti off otomatikman. E non sèlman 10 pousan sa, lè w pran je an, nou mete yon ti kado ladan l pou ou. Pou fè kè w kontan, nou mete yon kado ladan l pou ou. Sa se lè w pran je a, wi. Si w pa gen lajan pou pran je a tou, men si se yon sèl pwodui ou pran, w ap jwenn otomatikman jwenn 10 pousan off. Ok? 10 pousan off. Epi, nou gon spesyal nan pral, nou gon yon lòt off, si ke ou ta achte petèt pou 90 oubyen 99 dola, mwen kwè se konsa m te mete l, w ap jwenn free shipping. N ap voye bagay la nan destinasyon gratis ti cheri, nan nenpòt eta. N ap pale de eta, eta nan Etazini. Free shipping. Come on! Ok? E pou moun ki Ayiti yo, mwen kwè gen yon konpayi ki rele Shapex, e m gen pou m kontakte yo, m te kontakte yo dènyèman, m pa t ka jwenn yo. M gen pou m kontakte yo pou m kapab, paske m tande yo nan Petyonvil, yo nan Pòdepè. Sa vle di, m pral find out e si pwodui m ka ale an Ayiti pa yo menm, epi sa vle di ke depi w gen kat kredi ou ka, ou konn òdè sou entènèt an Ayiti oubyen w gen moun etranje, ebyen fè l achte sou website nou epi nou ka ale nan Shapex nou voye pwodui pou ou ankò. Mwen tande pale de yo deja, mwen ale sou sit yo, mwen wè yo di konsa w ka achte isit yo pou yo delivre bagay la an Ayiti, oubyen yo gen biwo an Ayiti w al dèyè l kote yo. So m pral find out, ok? M pral find out paske m wè yo sou Facebook osi. So si se ta sa, ebyen ou menm ki an Ayiti, Pòdepè, Petyonvil, m kwè yo Okap tou, ebyen, si w gen moun etranje ou pa gen kat kredi, moun etranje kapab achte pou ou, epi nou voye pwodui an pou ou. Ok? E, kisa ankò t ap di? Rezon ki fè m poko konnen si m ka voye pwodui an Ayiti, paske, m konnen, fòk m ta moute an Ayiti pou m ta ouvri kont biznis, pou lajan m depoze dirèkteman sou kont mwen. Si m pa gen kont biznis an Ayiti, oubyen m pa ka moute, nou konnen peyi a pa bon, moun pa ka moute koulye a la, se sa k fè mwen poko ka voye pwodui. Paske lè w voye pwodui an, fòk ou asire w jwenn lajan ou. Ok, fòk ou asire ou gon kont pou moun ap depoze lajan ou sou li, e ke se, ou konprann sa m di w la? So, se sa k fè, pou an atandan, m ap gade pou m wè si moun ka òdè dirèkteman sou website lan, epi lè sa, m gen kontwòl lajan m, ok? Epi kisa ankò? Pou Sendomeng, gen moun ki Sendomeng ki t ap mande m pou pwodui tou. M pral fè rechèch pou m konnen èske pa gen konpayi, èske gen konpayi menm jan Shepex fè an Ayiti. M pral chèche enfòmasyon pou m konnen èske gen konpayi lè moun achte sou website mwen èske yo kapab pote pwodui yo Sendomeng. E an pa bliye tou, se nou menm k ap peye pou shipping, pou yo pote l kote nou ye a, nan peyi kote nou ye a. Men w ap toujou jwenn 10% off ou, e lè w pran je a, w ap jwenn yon kado, w ap jwenn yon ti kado nan je sa a. E aktyèlman la n ap travay sou shampoo, m kòmanse achte engredyan. M gen shampoo a, m gen resèt la la, men m kòmanse achte engredyan yo kote ke nou, avèk ti fi m nan, nou pral eseye yon shampoo natirèl. Se pa shampoo bay chimik ki deja prepare. Yon shampoo natirèl, m pral eseye fè, m pral lave cheve m ansanm avèk ti fi m nan avèk li. M pral wè kòman l fè cheve nou. Epi si m pral pote bon rezilta, epi m ap ofri nou shampoo a avèk conditioner avèk rinse lan. Epi m gen lòt pwodui tou m gen pou m eseye. Epi konsa, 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 n ap vin genyen plis je pwodui pou nou ofri w. E paske m ta renmen pou nou satisfè tout kliyan nou yo. So, antouka guys, mwen gentan sou 10 minit la, m pa vle kontinye plis. Ke nen m gentan vle bouche. E kite kòmantè pou mwen. Ok, kite kòmantè pou mwen guys. E pa bliye pataje videyo a. Mèsi paske w t ap koute m. Mwen renmen nou, mwen renmen nou. Bizou. E m gen lòt videyo pou m fè ankò. Yon lòt videyo kote mwen pral moutre nou, kote m ap fè, m ap moutre nou yon ti ka, yon ti kote m ap moutre nou kòman bè a sanble, kòman pomad la sanble, ok. Epi m gon videyo tou pou m mete kote m pral, lè m lave cheve m nan wikenn nan, m pral separe cheve m an de, kote mwen itilize pomad la nan yon bò, bè a nan yon bò, e nou pral wè kòman cheve m pral bèl guys, so m swete ou se youn pami moun ki pral sipòte m nan biznis sa, e ke Bondye kontinye beni w. Mèsi anpil. Anyway guys, nou wè zye m. So, m te poz videyo an. So, m te touse, m te trangle. So, anyway guys, fòk mwen ale. M gripe, so m pa ka rete pi plis ke sa. So, n ap tande ankò, epi, rete tann lòt videyo yo. Paske m ap pote videyo pou nou rete branche, paske se sèl label yo ki rete nou la ki fè nou poko ka prezante pwodui yo. M ap tann mari m ban mwen label yo nan semèn sa pou m voye enprime yo, epi gaz kole. M ap tann nou mes amours. Mèsi davans pou sipò ou. Mwen konte sou ou. Bizou.